Boa tarde, tudo bem com vocês? Donk, na aula de hoje, a gente vai falar sobre o verbo achar. O verbo achar. Donk, avan nou ale pi lwen, n ap mande w pataje videyo nou an chak fwa videyo yo rive sou ou. Kite yon like epi pèmèt ke YouTube li wè sa n ap fè a li gen enpòtans. Donk, se konsa ou kapab ede nou pandan nou menm n ap ede w pou n kreye kontni pou n mete disponib pou ou, pou w kapab gade. E konsa w ap anrichi konesans ou. Donk, nan kou jodi a, nou pral pale de vèb achar. Achar, se yon vèb ki genyen yon doub siyifikasyon oubyen yon doub sans. Se sa k fè la yo pale de sentido. Sentido siyifi sans. Donk, nan sinifikasyon vèb achar, li gen sans localizar, sa vle di w ap lokalize yon bagay, descobrir ki siyifi découvrir algo. Algo siyifi quelque chose. Se localizar oubyen découvrir quelque chose. Donk, li genyen dezyèm sans li, se expressar uma opinião. Expressar uma opinião. Donk, nan sentido encontrar, donk ki siyifi localizar. Pa egzanp, la, lè m ap pale de sans, sentido vle di sans, encontrar siyifi rankontre, rankontre. Donk, ki diferan de rankontre yon moun. Pa egzanp, si m te gen yon bagay pèdi la, m rankontre bagay la, m vin jwenn bagay la, donk, m kapab di m rankontre bagay la. Men li diferan de rankont antre de moun. Nou konprann? Donk, lè sa, encontrar sa, li gen yon sans localizar. M kapab di, finalmente, Donk, la, m kapab di, finalmente, eu achei minha carteira. Sa vle di, finalman, mwen jwenn bous mwen. Carteira kapab bous, li kapab carteira de motorista, sa vle di carteira de habilitação, sa vle di kat de conduire oubyen permis de conduire. Donk, ou kapab di, finalmente, finalmente eu achei minha carteira. Donk, carteira kapab bous. Bous se ladan nou mete lajan. Donk, an pòtigè, yo rele li carteira. Donk, sa, li gen sans de lokalizasyon. Men, gramatikalman, encontrar siyifi li diferan de achar. Pa egzanp, si m jwenn carteira mwen an, se ke m t ap chèche l. Men, m kapab jwenn yon bagay san m pa t ap chèche l. Donk, m kapab di, si m ba yon egzanp, pa egzanp, m di, encontrei, encontrei essa borracha na rua. Sa vle di, m jwenn borracha na rua. Sa vle di, m pa t ap chèche l, men pandan m al pante sou li, m al pantan sou li, m jwenn li, m pran l. Donk, sa vle di, eu achei essa borracha na rua. Donk, sa vle di, mwen jwenn li san m pa t ap chèche l. Donk, diferans ki gen ant achar e encontrar, achar se yon bagay w ap chèche, ou jwenn li, epi encontrar se yon bagay ou jwenn san w pa t ap chèche. Sa vle di, sem uma busca prévia. An pòtigè, ou di sem uma busca prévia. Sa vle di ou jwenn bagay la por acaso. Por acaso. Donk, siyifi pa aza. Donk, e sentido de opinião, li kapab siyifi julgar. Li gen sans opinyon, li kapab siyifi julgar. Pa egzanp, depandaman jan m wè klima, m wè tan, tanperati a, m kapab di, eu acho. Eu acho que vai, eu acho que vai chover. Eu acho que vai chover. Sa vle di pa rapò avèk jan m wè tan an, m kapab di, m panse, donk lapli ap tonbe jodi a. Sa vle di, nan sans sa, achar gen sans acreditar oubyen acreditar oubyen julgar. Sa vle di, oubyen yon bagay m kwè k ap rive. Donk, eu acho que vai chover hoje, li siyifi mwen kwè ke lapli pral tonbe jodi a. Sa vle di mwen genyen opinyon ke lapli pral tonbe pa rapò avèk jan tan ye. Donk, li kapab tou siyifi, pa egzanp, yon lòt egzanp, pa egzanp, eu acho esse livro muito interessante. Eu acho esse livro muito interessante. Sa vle di la, donk, pa rapò avèk jijman m fè de liv la, donk julgar siyifi jije, jije. Julgar se jije. Donk, pa rapò avèk jijman m fè de liv la, mwen di ke mwen estime liv sa li enteresan anpil. Donk, lè sa ou itilize o verbo achar. Donk, nan sans sa, achar li gen sans julgar. Donk, lòt sans achar genyen, achar kapab siyifi estar oubyen sentir. Pa egzanp, an pòtigè, moun yo souvan itilize vèb achar oubyen se achar pou yo eksprime yon moun ki ap, kòmsi k ap fè zizi an pòtigè, k ap fè zizi oubyen k ap moute tèt li. Pa egzanp, yo di, egzanp, ela se acha demais. Pa egzanp, si m di ela está se achando demais oubyen ela se acha demais, sa vle di moun sa, li kòmsi l ap fè twòp ti bagay avèk kò l, l ap bay, donk yo di ela está se achando oubyen ela se acha demais. Sa vle di moun sa, l ap fè zizi an pòtigè. Donk, lè ou mete se devan vèb achar la, donk li vle di sentir oubyen estar. Nou konprann? Sentir oubyen estar. Donk, ela tá se achando, oubyen ela está se achando demais, oubyen ela está se achando muito. Donk, siyifi moun sa, li ap fè zizi twòp, moun sa ap pran pòz zizi l twòp. Donk, lè sa yo itilize vèb achar. Donk, sa se lòt siyifikasyon achar la ka genyen. Donk, achar. Donk, pou nou rekapitile, donk nou di achar li genyen sans encontrar, donk, oubyen localizar. Donk, nou te bay egzanp, se finalmente eu achei minha carteira. Donk, ki siyifi, finalman, mwen jwenn, mwen te jwenn bous mwen an. Bous mwen an. Donk, achar li genyen sans se opinyon, ki siyifi julgar. Donk, eu acho que vai chover hoje. Ou eu acho esse livro muito interessante. Sa vle di, mwen kwè ke lapli pral tonbe jodi a. Vai chover siyifi lapli pral tonbe. Epi, mwen kwè ke, oubyen mwen jije ke liv sa, li enteresan anpil. Donk, nan sans sa, li gen sans julgar. Donk, se kou a n te pote pou ou, e se sou vèb sa, achar. Donk, nou espere ou pral gade videyo a e pataje l avèk yon zanmi w. Konsa, ou kapab ede nou, ou menm tou, pandan w ap ede tèt ou pou ogmante nivo w. Donk, nou priye w an gras. Donk, chak fwa ou fin gade videyo nou, kite yon like pou montre YouTube ke sa n ap fè a li enteresan. Donk, mèsi. Nou espere wè w nan yon pwochen kou. Tchaw!